Pa janm al aplike sou kèlkeswa fòm yon resèt ke nou jwenn sou rezo sosyal yo san ke w pa konn ni pye l ni tèt li. Gen de moun oubyen gen de Ayisyen ki pran malè plezi moute sou rezo sosyo yo, ale anba anpil gwo towo, gwo chabrak parèy mwen yo, k al pran de kou pou yo fè yon aktivite kèlkonk pandan ke yo pa gen konesans mistik. Enben lè w pran kou sa a, oubyen resèt sa a, w al fè l, l ap gen gwo konsekans nan lavi w, si ke w pa gen konesans, paske chak sa k ap fèt, gon jan l fèt, gon fason l fèt. Enben, lè ke ou pa gen konesans mistik lan, ou ka toujou gen kou a. Paske tout bagay yo nan liv. Men, fè l san ke pa gon konsekans negativ lan, o gran jamè. Mwen savalouwe nou tout e m ap di nou gwo kout ayibobo pou tout eritye, pou tout moun ki rekonèt ke yo se vodouyizan, yo se ginen, yo se fòs latè, e se yo ki ka fè tout sa latè mande. E nou konn non an deja, se byen le vénérable Israël James, eritye vodou, ki gon chanèl YouTube ki rele James Israël Haïti. Se sou li ke nou fòme anpil eritye vodou e menm sa ki pa nan vodou, yo konn jwenn koze pa yo ladan l, paske nou menm se konesans nou pote. Mistik se youn nan bagay ki pi fasil, menm jan tou se youn nan bagay ki pi konplike. Mwen di fasil, se pou m ka moutre w ke avèk 50 kòb, avèk 50 goud, nan mistik se pa de koze ki ka fèt. Paske nan mistik ou pa bezwen yon pil lajan, ou pa bezwen yon pil toya. 50 goud, 5 kòb penich sifi pou fè tout sa w gen pou fè. Se sa k fè, videyo ke m pote pou nou jodi an, nou pral eksplike w non sèlman fasilite mistik, e n ap moutre w tou konplikasyon l lè ke ou mal sèvi avè l. Lè m pale de mal sèvi avè l, se paske ou pa gen konesans pou fè sa pou fè a e lè pou fè l la, jan pou fè l la. E sa vin fè ke lè w fè l nan movèz kondisyon an, w ap jwenn yon move rezilta. E ou ka menm antre tèt ou nan tou lè ke w mal itilize non sèlman engredyan yo, e tou lè w pa gen konesans de sa w ap fè a, ebyen ou ka viktim de pwòp erè w. Si w santi sijè ke n ap debat la, oubyen koze nou pral pale yo la, y ap enterese w, mwen konseye w gade l jiska lafen. Kite yon like e kite yon kòmantè oubyen poze yon kesyon anba videyo an, epi m ap vini avèk repons lan pou ou. Menm lè m pa ka reponn ou sou YouTube, men m ap fè yon videyo e lè sa a, w ap jwenn repons a kesyon ke w poze an. Nou tout konnen vodou se youn nan sèk mistik ki gen anpil prensip, anpil règleman ladan l. Se sa k fè, Youn nan prensip vodou se trayi la, mouri la. Sa vle di ke otomatikman ou pa respekte prensip, ou pa respekte tout angajman ki gen rapò a mistik, sitou nan vodou, enben gen konsekans grav k ap tonbe sou lavi w. Gen konsekans ke w ap peye. E ou ka rive yon kote ou di ki mizè w ap pase. Sa w fè w ap peye. Poukisa èske se chans ke m pa genyen? Poukisa lavi an toujou parèt dwòl pou mwen? Enben se anvoute w anvoute. Paske w pa t respekte prensip mistik. Kisa nou rele anvoute a? Pou moun ki pa konnen l. Anvoute se Lè pa egzanp, ou gen de bagay negatif nan ou menm. Tout sa w manyen pa janm mache. Tout sa w fè, olye w fè avan, se bak ke w fè. Lè sa w di moun sa gen malchans. Moun sa menm lè yon moun te pwomèt li yon bagay, lè l rive kote pou moun nan ba li l, li di l non. Oubyen tande l pa tande moun sa ankò. Enben moun sa li anvoute. E souvan fwa, moun sa konn anvoute, se lè l al fè de regleman, de bagay ki pa nan laj li. Men lefè ke li wè yo, li di si l fè yo, pwoblèm li gen nan lavi l lan, l ap rezoud li. Poutan dèfwa, se nan tou moun sa konn foure tèt li ankò. Li konn vin pi mal. Moun sa yo dèfwa, yo konn ap chèche patou. Yo sou tout rezo sosyo. Y ap chèche kou pasi pala. E lè yo jwenn kou an, san mande eksplikasyon, y al fè l. Enben lè sa a, ou ka anvoute tèt ou. Paske ou pa konn regleman an, ou pa konn prensip kou an. Ou pa konn prensip resèt lan, lè sa, olye ke w jwenn rezilta nesesè lan, se tèt ou dèfwa w konn antre nan tou. Se pi mal ou konn pi mal. Paske ou pa respekte prensip, ou pa konn regleman kou a. Moun ki di w men kijan l fèt la oubyen ou wè sou rezo sosyo yo, Li gen yon jan l fèt, li gen yon jan l kòmanse, li gen yon jan l fini, e l fèt sou yon regleman byen presi. Men ou menm podyab, k al fè l, k al foure tèt ou nan twou sa a, k al mete tèt ou nan difikilte sa a. Lè yon moun ba w yon kou, oubyen ou rankontre yon kou sou rezo, oubyen ou wè l nan yon liv, moun ki pi gran yo ki konn mistik, ale kote yo ak dokiman sa a. Oubyen moun ki lage kou sa a sou YouTube, sou Facebook oubyen sou TikTok, oubyen sou lòt rezo yo, eseye ekri moun sa an prive, mande l èske w ka fè l. Poukisa? Se paske lè ke w pa konn anyen nan mistik, ou pa konn kote pou kòmanse, ou konn kòmanse nan pye, olye ou kòmanse nan tèt. Ou konn kòmanse nan senti, olye ou kòmanse nan pye. E lè w fè l konsa, gen gwo konsekans grav sou lavi w. Ann pran pa egzanp, m al sou rezo sosyo yo, mwen wè yon moun ki lage oubyen ki bay yon ekip engredyan, oubyen ki eksplike kijan pou fè yon beny chans avèk yon beny giyon. Li ban m engredyan yo, mwen wè yo, e l eksplike yo. Men sa pou konprann, òm mistik ki lage kou an, ki lage bagay la jan l lage l lan, Li gen rezèv dèyè l. Se rezèv la l pa bay la. E l pa sipoze bay li. Ou wè engredyan? Li ba w eksplikasyon. Ou menm ou pral egzekite l. Se la m moutre w li fasil. Ou wè l fasil. E li konn tèlman ale pi lwen, li ba w menm priyè pou di an. Priyè sa a, e priyè manman w a papa w li ye. Priyè sa a gen yon seri de bagay pou fè anvan w resite l. Li ba w li. Avan pou resite priyè a, gen bagay pou jere, li ba w li. Pou al achte medikaman yo, pou al achte e tout engredyan nesesè yo, li di w kijan pou achte yo, li di w non mistik yo. Li di w lè w ap kòmanse benyen lan, fòk ou jete 3 kou, li eksplike w jan pou jete l la. Fò w salye bitasyon manman w, bitasyon papa w, li moutre w sa. Li moutre w fò w an koneksyon a 4 kwen de linivè la, li moutre w li. Li di w men konbyen jou de preparasyon pou fè pou anvan pou fè l. Li di w men kilè pou fè l, men a lè egzat fò w fè l. Lè w fin fè l, kisa w pral fè avèk e ansanm e engredyan ke w fin sèvi yo, fatra yo, kisa pou fè avè yo, li di w yo. Men li di w fè l. E ou wè se yon bèl kou l ye. Men lè w fè l la, tout espri sa yo, ke swadizan ki la a, ke w pa konn kisa pou di, men kijan pou pale avè yo, kijan pou envite yo nan sa w ap fè a, ki la a, yo pa ale. Yo pa ale. Ou rele yo san rann kont, yo la. Paske depi w site, gen espri depi w site non l li la. Youn nan gwo espri k rele Atibon Legba gran chemen mèt kafou an. Lè w site non l li la, paske se li k ap bay pasaj avèk tout lòt espri, tout lòt lwa k genyen yo. Enben lè w site non l, ou konn sa w rezève pou li. Espri ki jere bagay beny chans, beny giyon an, ou konn non l, li ba w non l. Se yon espri k gouvène l, se yon espri k genyen l. Se yon espri k pral fè netwayaj lan pou ou. Èske gen sa yo? Men lè w fè sa, se yon egzanp mwen pran, m pran egzanp sa. Lè w fè l, ou anvoute tèt ou. Paske espri sa yo la y ap antre w nan labim nan. Paske w pa gen kapasite pou kontwole yo. Ou pa gen kapasite pou wè yo la. Ou pa gen kapasite pou w antre an pafèt kominyon avè yo. Donk, gon preparasyon a fè. Ok. Ann pran egzanp. Yon moun ki di konsa ke li gen yon. Li gon pèdisyon, li gon san k ap koule sou li k pa janm kanpe. Epi l mande yon kou. L al sou rezo yo, l ap jwenn kou a. Paske gen anpil kou sou rezo yo. Fò l achte diven, fò l achte kola wouj, fò l achte yon seri de bagay. Men se konsa w pral pran diven an, w pran kola wouj la, w pran engredyan an, epi w pral itilize l pou fè l lan. San ke w pa mande pasaj bitasyon manman, bitasyon papa. Ou pral limen balèn, ou konn kijan pou limen, ou konn ki koulè pou mete tèl kote, pou fè sa w ap fè a, epi pou espri legliz ou basen san ki la a, desann an pèsonn, vin seche san sa k sou ou an, epi finalman, pou tout bagay ale mye. Enben, lè w nik fè l vay ke vay, san prensip, san règleman, olye san sa kanpe, gason m. Se pi mal w ap vin pi mal wi. Mentnan, kesyon pou m poze w oubyen apwòch pou m fè ansanm avè nou. Paske videyo sa l enpòtan pou nou. L enpòtan pou n tande, pou n aprann. Sa ki enpòtan, menm lè w ta jwenn yon kou, kèlkeswa kote an, al chèche yon moun ki konn mistik, swa ki zanmi w, ki pi pre lakay ou, pou mande l eksplikasyon sou sa. Swa pou l fè l pou ou, oubyen pou l ba w an detay, menm lè l an detay la, li p ap ba w detay, paske gen koze li pa ka di w se fè pou l fè, paske gen de bagay k ap soti, se sèl nan bouch inisye an pou l soti, pou l fè efè. Lè w jwenn yon priyè nan yon liv, ou di l, se tankou se ti baye, ti malis, w ap pale, li p ap fè efè. Paske pa gon koneksyon. Ou site yon non espri, ou konn non espri a, men espri a pa konnen w. Li p ap reyaji. Fòk se yon moun ki konn mistik, fòk se yon moun ki gen kapasite de mistik, ki t al lekòl, chita, ki inisye, ki gen yon konesans, se li menm ki ka di w men ki kote pou kòmanse, men ki kote pou fini, e men kijan pou sa fèt, men a kilè pou l fèt, men sou regleman ke l fèt, men sou ki prensip dyab sa a li travay. Mwen di dyab, wè m pwononse dyab lan, nou pral konprann dyab la nan sans pa nou. Sètadi nan ki sans fòs lan travay, paske dyab vle di fòs. Ebyen, si w ko pa konnen w ka rele yon espri demonyak, yon espri de mal ki antre anndan vant ou, ki ka menm rale trip ou met deyò, ki ka koupe branch trip ou wi. M pral di w de bagay ki enpòtan. E sa ke n ap eseye pale jodi an. Mwen menm Israël James Vénérable Maître, eritye vodou, ki son chèrchè, paske mwen menm mwen an kèt de konesans, m ap chèche chak jou. M ap di nou, m ap ban nou yon konsèy. Pa janm al aplike sou kèlkeswa fòm yon resèt ke nou jwenn sou rezo sosyal yo san ke w pa konn ni pye l ni tèt li. Paske espri pa konn zanmi moun. Men mwen menm pa egzanp k ap rele espri, mwen pa zanmi espri a. Paske nenpòt erè m fè, m ap viktim. Se sa k fè fò pran anpil prekosyon. Anpil prekosyon. Moun ki nan mistik pè espri ap pran prekosyon pou de bagay pa rive yo, vwa ou menm ki pa konn anyen. Mwen dekonseye nou. Pa pran okenn resèt sou entènèt pou n al fè l san ke n pa mande eksplikasyon. Paske, moun ki lage resèt la, l pa bay eksplikasyon an nan tout entegralite l. Enben, se rezèv sa li kenbe an ki pral fè w viktim nan. Otomatikman, ou jwenn yon resèt sou rezo, Al tcheke yon moun ki konn yon ti bagay nan mistik oubyen ki konn bagay nan mistik pou ba w eksplikasyon oubyen moun sa ki lage l la pale avè l pou l ba w eksplikasyon avan ke w al fè l. Paske, prefere w viktim nan men lòm, ou pa viktim nan men espri. Paske espri yo pa nan jwèt. Tout erè w se nan ou menm. Mentnan, mwen pa ekate yon posiblite ke mwen jwenn yon resèt sou entènèt, ke mwen ki pa inisye mwen fè l, li mache. Men e konsekans lan? Tann konsekans lan. Wi, li ka mache. Li ka mache. W ap jwenn rezilta. Ou ka jwenn rezilta. Ou ka fè l epi w jwenn rezilta. Men tann konsekans lan. Se konsekans lan ki pi rèd la. Pase. Kèlkeswa jan sa ye, w ap jwenn konsekans lan. Si byen ke moun ki legliz yo, poukisa ou wè yo fè pastè a plis konfyans ki ka pale a Bondye ke ou menm ki legliz la. W ap priye menm Bondye ak pastè a, ou ta swete pastè a touche w pou santi w gon fòs, poutan w nan menm Bondye a, menm Bondye sa te ka ba w fòs la. Poukisa? Se paske moun ki nan dimansyon de la spiritualité an, moun ki nan dimansyon de fòs lan, moun ki nan dimansyon despri an, li pi fasil pou l kontwole paske l konn kote l ka kapte, kote l ka kanalize enèji an ki ka pèmèt ke sa l ap fè an, l pa kite de nefas negativ, li pa kite de konsekans negativ sou ou menm. Mwen menm pa egzanp, lè m al fè yon travay pou moun, m fin fè travay la sèt, men lè m pral lakay mwen, m pa ka al lakay mwen konsa non. Gen koze m ap fè nan tout wout la anvan m rive lakay mwen. Gen koze ke m ap fè. Gen bagay ke pou m fè. Lè m rive lakay mwen, gen koze pou m fè. Menm jan lè w antre nan yon peristil, w al travay nan yon peristil, lè w ale, ougan oubyen manbo a gen koze l fè nan peristil lan. Paske l te rele yon espri nan yon dimansyon. Oubyen gen yon koze ke l te fè nan yon dimansyon. M gen dwa fè yon travay m pa mande pèmisyon. Pou m fè l, m fè l. Men apre sa, espri a li menm, l ap tann mwen wi. L ap tann mwen wi. Mwen menm ti konesans mistik ke m genyen, paske m ap chèche toujou. M ap chèche paske m an kèt de konesans. Si konnen te konnen sa konnen te konnen, konnen pa t ap janm chèche konnen. Ebyen se nan optik sa ki fè mwen se yon etènèl apranti. E lè m chèche yon koze m jwenn li, fò m pote l ban nou, fò m pataje l, paske mwen la pou sa. Espri de pataj la li nan mwen. M pa ka kite nou tonbe nan tou. M pa ka kite nou tonbe nan sa ke y ap fè la. Peristil yo la. Badi yo la. Lòj yo la. Sèk kabal yo la. Se antre pou n antre ladan yo. Se peye pou nou peye pou n antre kote sa yo. Paske ou ka pè peye 50 goud jodi an pou al anndan yon peristil, pou al fè yon ougan manbo travay pou ou, pou antre nan yon badji, pou al fè yon venerab mèt, yon sèvitè vodou, yon ougan manbo travay pou ou. Pou antre anndan yon lòj, men pou jwenn yon franmason de wot kalib mistik, espirityèl, travay pou ou. Pou fè yon mèt kasis, yon nèg ki fè kabal travay pou ou. Fò antre kote sa yo. Fò al rejwenn moun sa yo, paske moun sa yo peye pou konesans yo. Non sèlman yo peye, e gen des espri ki tou akapare yo, menm kote yo parèt lan. Donk ou menm, se chemen moun sa yo pou pran. Lè w gen yon bagay, ou gen yon pwoblèm k ap trakase w. Se pa nan yon liv pou yon resèt, liv yo patou. Mwen menm Israel James, mwen gen dokiman, mwen gen liv, mwen gen kou. Mwen gen plis ke 3, 400 mil kou. Ya, m genyen l. Ke m te ka pataje. E youn nan avantaj ke m genyen, lè m lage yon kou kèlkonk sou rezo, M toujou mande pou moun yo poze kesyon. E si n al anba chak videyo m yo n ap wè mwen reponn a kesyon ke moun poze m yo. E m kite yon nimewo telefòn pou antre an kontak avè m. Pou m di w men kijan pou fè l, men sa ki pou fèt, men sa, èske w ka rejwenn mwen, oubyen èske w ka rejwenn yon moun ki bò lakay ou, èske w ka rejwenn yon ougan, yon manbo, oubyen kèlkonk yon venerab ki tou prè w la, pou ede w ladan l. Chak moun granmoun nan granmoun yo. Chak moun granmoun nan granmoun yo. Chak moun gen fòs yo. Chak moun gen antite k ap mache avè yo. Pa gen yon moun ki egziste ki pa gen yon espri bò manman, yon espri bò papa, yon espri k mache avè l. Sa pa egziste. Lè l fèt, jou l fèt, ane l fèt la. Chak moun gen 3 anj gadyen. Men chak moun granmoun nan granmoun yo. Sa ka rive. Ou jwenn yon grenn resèt, w al fè l nan non bitasyon manman w, bitasyon papa w, nan non 3 anj gadyen w yo. Epi w jwenn rezilta w. Men èske w an amoni avèk 3 anj gadyen sa yo pou konnen kisa yo bezwen? Pou konnen fwa k fè yon bagay mete la pou yo. Paske ou ka fè yon bagay epi li fè w de 3 jou. Epi apre de 3 jou an. Mande Letènèl sa w fè w ap peye. Ya. Ebyen aprann amonize nou. Aprann mete nou an kontak dirèk. N ap chèche tankou moun fou. Chèche n ap chèche. Ebyen lè n chèche n ap jwenn tou. N ap jwenn. E chèche n ap chèche. N ap jwenn. N ap jwenn, chèche n ap chèche, n ap jwenn. Men, sonje Israël James, le vénérable maître Israël James, l'héritier vodou, pale w. Pa al fè sa w wè sou Facebook, sou entènèt. San ke w pa gen yon konesans mistik, san ke ou pa konsilte yon moun ki gen konesans sa, pa al fè yo. Paske yo gen konsekans grav. Nou di ayibobo, nou di yon gwo kout ayibobo pou tout eritye ki te tande, ki te gade videyo an e k ap pataje l. K ap pataje l pou plis moun pa tonbe nan erè. E lè w fè sa, w sove plis vi. Ou fè mwens moun tonbe nan mizè. Ou fè mwens moun ap byen pase jodi an, epi demen, se zòtèy li pou l ta koupe pou l manje. Tout bagay vire do ba li. Ebyen, dèfwa, ou konn pa konn yon bagay. Paske w se yon inyoran, ou fè l. Mwen savaloure nou tout. E mwen pwomèt nou ke n ap rankontre nan yon nouvèl videyo. Ayibobo, ayibobo, ayibobo pou tout Ayisyen.